vil. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermie sur les fleuves. Croise de Jacob, portes, élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Amen, amen, amen. M ap di yon gwo bonswa ak tout moun ki la jodi a. Bonswa ak pèp ayisyen an. Bonswa ak tout moun ki nan geto yo. Espesyalman moun Ba Bèlè. Espesyalman moun Ri Sen Maten, moun Dèlma 2 ak moun Mawozi k ap antere 6 jenn gason ki tonbe anba bal bandi san fwa ni lwa sou Bèlè. Jodi a, se domaj, nou pa rasanble pou nou selebre lavi. Jodi a, se domaj, nou pa rasanble pou nou poze pwoblèm peyi a. Jodi a, se domaj, nou pa rasanble pou nou poze pwoblèm kidnaping nan k ap ravaje peyi Dayiti. Men, pito, jodi a nou la pou nou chante antèman zanmi nou, frè nou ki tonbe anba bal. E n ap pwofite de okazyon sa pou nou denonse yon seri de òganizasyon dwa moun ki erije tèt yo an pati politik. Kote swadizan òganizasyon dwa moun sa yo pa vle, ta vle fè moun kwè ke se Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout ki ta atake moun Bèlè. N ap fè pèp ayisyen an avèk lemond antye konnen se manti. Sa k ap pase sou Bèlè jodi a, se boujwa kowonpi melanje ak politisyen tradisyonèl ki ap bay zam ak lajan pou destabilize geto yo pou enterè pa yo. Jodi a, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap pwofite de okazyon sa pou nou di moun Wo Bèlè. Nou toujou di, pa gen ni wo ni ba Bèlè, men pou nou ka konprann nou di moun Wo Bèlè. Jodi a n ap pwofite de okazyon sa pou nou di moun Bèlè ke nou se on sèl e ke nou pa bezwen kontwòl Bèlè jan moun yo ap eseye fè moun kwè a. Men pito, nou vle lapè, nou vle Bèlè reprann lavi, nou vle moun Bèlè konnen jodi a nou anvi danse rara. Nou vle moun Bèlè konnen jodi a nou anvi al griye nan pye manman Pèpetyèl. Tanpri, tanpri, yo vo plis ke yon plato ze ak yon anvlòp. Jodi a, menm moun ki bay zam nan Bèlè, se menm moun sa yo ki pase pa dèyè k ap fè kapital politik yo sou do moun Bèlè. Jodi se ti anvlòp y ap bay la, paske lè yo ba nou zam, bal, lajan, pou nou desann, pou nou vin tire sou moun n ap rele moun ki se pa Bèlè, sou moun ri Makajou, sou moun ri Senmaten, sou moun Dèlma 2, sou moun Mawozi. Pa janm bliye sa. Tout aksyon mande yon reyaksyon. Depi w aji, n ap reyaji. Se pou sa jodi a, m ap di moun Bèlè gade nou, gade nou byen, gade Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout. W ap wè nou tout sanble. Gade Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, w ap wè nou tout sot nan geto, w ap wè nou tout se pitit malerèz. Pou nou fini, m ap pwofite di nou gen yon tan pou chak bagay. Gen yon tan pou ri, gen yon tan pou kriye. Gen yon tan pou pale, gen yon tan pou fè silans. Gen yon tan pou goumen, gen yon tan pou fè lapè. Gen yon tan pou viv, gen yon tan pou mouri. Pa gen moun ki vin sou tè sa ki ap viv etènèl. Nou tout gen pou nou pase pa lanmò. Men jodi a, poukisa nou pa met tèt nou ansanm pou nou chanje peyi sa? Moun Bèlè, m ap pale avè nou, moun k ap pale avè nou an rele Jimmy Cherizier. E tout moun konnen sa, yo ban m yon ti non jwèt Barbecue. M fèt egzakteman kote m kanpe m ap pale a, m fèt la nan ri Postèn. Pandan m ap gade madan Kolo la, m konn ap desann la nan ri Makajwa pou m al Smith Duplessis pou m al lekòl. Se la mwen fè tout primè m. Lè m sot Smith Duplessis, m moute pi wo a la nan lise Petyon, e la m pral kòmanse konprann lavi, paske se la m pral antre nan segondè, se la m pral kòmanse fòme tèt mwen. A ki rezon jodi a, pou nou menm, nan Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, a ki rezon pou n ta pran zam, pou n ta moute, pou n ap masakre moun Bèlè ki sanble nou, ki sòti menm kote avè nou? Li lè pou moun Bèlè sispann kite politisyen, politisyen tradisyonèl, politisyen kowonpi. Li lè pou yo sispann mete zam a lajan sou Bèlè epi pou y ap fè kapital politik yo jan nou sot di a. Se sa yo te fè nan masak Lasalin. Se li y ap eseye fè sou Bèlè la. Fè kapital politik yo, destabilize geto yo, pou nou menm moun ki sanble avèk Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout yo, pou nou pa janm jwenn lapè, pou nou pa janm viv anpè. Remake byen pou nou wè. Se chak lè pral gen eleksyon moun sa yo konnen nou egziste. Remake byen pou nou wè, se lè yo bezwen nou pran lari pou n fè manifestasyon, kraze brize, moun sa yo konnen nou egziste. Jodi a n ap denonse bagay sa yo, y ap eseye destabilize Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, paske nou sèmante sou vi nou e ke nou p ap goumen antre nou. Gon ekip geto te konn goumen, jodi a gras a Jenèf, nou fè tout geto sa yo met tèt nou ansanm. Kounye a, ki enterè pou nou ta genyen pou nou pa ta fè lapè a moun Bèlè? Nou pi anvi fè lapè ke nou goumen a moun Bèlè. Moun Bèlè, m konnen gen anpil moun la k ap tande, k ap voye di nou. Gen anpil jounalis la n ap swiv li, nouvèl la ap rive. Tanpri souple, silvouplè, di m si se ajenou jodi a, nan non Jenèf an fanmi e alye, kòm nou fè lemonn antye konnen ke nou bezwen Bèlè pou n kontwole l pou Jovenel. Se manti, se manti, se manti. Nan non Jenèf an fanmi alye, met ajenou devan tout moun Bèlè pou di yo depoze zam paske nou pare. Nou pare pou depoze zam. Nan non Jenèf an fanmi alye, nou pare pou nou depoze zam. Men nou vle moun Bèlè konnen Jenèf an fanmi alye granmoun jis nan zo e ke nou pa gen moun nou pè. Nou pa gen moun nou pè, si w wè nou pa goumen, e pa paske nou pè w. Si w wè n ap ban nou lapè, e pa paske nou pè w, se paske nou konnen peyi sa pa ka devlope nan kout bal, peyi sa pa ka devlope nan kidnapin. Gon pakèt malere, malerèz Bèlè k ap kouri kite Bèlè paske yo pa gen kòb, yo p ap ka lwe kay Owo Dèlma, yo p ap ka lwe kay Petyonvil. Malere, malerèz sa yo bezwen rete anndan Bèlè, yo bezwen rete nan ri Makajou, nan ri Senmaten, kote se la zantray yo, se la nanm yo antere. Jodi a goumen sa pa bon. Si se vre nou vle lapè, met zam yo atè. Sispann atake Jenèf, nou p ap janm atake. Depi moun Bèlè ka kontwole nèg Bèlè yo, di yo sispann vin tire nan ri Makajou. Di yo sispann vin tire nan ri Timas. Di yo evite destabilize geto a. Tout moun granmoun, tout moun fè chwa politik ou vle. Se yon dwa w genyen pou opozisyon. Se yon dwa w genyen tou pou pouvwa. Jenèf an fanmi p ap goumen avè w paske w opozisyon. Jenèf an fanmi p ap goumen avè w paske w pou pouvwa. Nou menm n ap fè yon goumen peyi. Nou swete w yon lòt Ayiti. Nou swete w yon Ayiti san kidnapin. Jounen jodi a poukisa Bèlè pa met tèt li avè nou pou nou fè yon sèl pou nou goumen kont fenomèn kidnapin sa k ap ravaje peyi? Jodi a tout moun pè, tout moun pa ka sòti. Li lè pou nou goumen kont sa ki pi enpòtan yo. Ankò yon fwa, e Pierre Espérance te di, se Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ki te moute anwo Bèlè al atake. Mwen vle lemonn antye konnen Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, poko janm atake yon zòn. Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, se yon fòs politik, se yon estrikti politik. Kontrèman avèk sa moun vle fè kwè se yon ekip gang ki met tèt yo ansanm. Nou se yon fòs politik nan peyi sa. E n ap goumen pou n chanje peyi sa. Nou poko janm atake moun depi moun pa nwi nou. E mwen repete sa, nou tèlman granmoun, si pa t gen Bondye nou t ap mache gwo jounen. Nou granmoun jis nan zo nou, nou pa nwi moun, moun pa nwi nou tou. Ankò yon fwa. fwa, mezanmi, m ap remèsye tout Jenèf an fanmi e adye, manyen youn, manyen tout ki la, paske se tout Jenèf la ki met tèt yo ansanm, malgre gon ekip moun ki pa la. Ankò yon fwa, mèsi. Nou pral kite antèman an chante nan lapè e ke moun Bèlè yo pran mesaj sa a, e m ap di nou la tout kè, se pa yon mesaj paske nou wè gen moun la, n ap fè bèl diskou pou moun bat bravo pou nou. Nou fatige. Nou bezwen lapè. Gon ekip moun nan zòn nan ki fatige. Gon ekip moun ki bezwen lapè. Moun yo pa ka tande bri bal la ankò. Ann fè zam yo bèbè epi pou Bèlè reviv. Ankò yon fwa, mèsi anpil. Epi n ap wè kòman nou chante antèman. Jenèf an fanmi ale, manyen youn, manyen tout, pa janm bliye sa. L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Balakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Balakay. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables.